Wè mwen m ap gade a la, mwen se yon orijinal ayisyen. Manman m se yon ayisyèn, papa m se yon ayisyen. E m te fèt Ayiti. Menm lè m p ap viv Ayiti ankò, m ap toujou renmen Ayiti, pase Ayiti se san m, Ayiti se mwen menm, pase se la m te fèt, se la zansèt mwen te goumen pou mwen. Atansyon, m ap di nou yon bagay, m toujou ap obsève, m toujou jwenn Jamayiken, Gwadloupeyen, lòt nasyon nan Karayib la ap pale Ayisyen mal. Sa nou konn de Ayiti? M rete kwè si yon Jamayiken te fè istwa, li t ap konprann sa Ayiti vle di pou li, sa yon Ayisyen vle di nan mond lan. Ou bliye ke ni Jamayiken, ni moun Ladominik, Gwadloup, Matinik, jounen jodi a, si w kapab di w lib se gras a Ayisyen. Lè nou t ap goumen 1803, nou t ap batay, nou t ap mete blan deyò. Se pa pou Ayiti nou t ap goumen non. Nou t ap goumen pou n te libere tout lòt peyi nan Karayib la, ensi ke peyi ann Afrik. Anvan kilè nou toujou ap pale Ayiti mal, n ap di dis dat, sa nou konn de Ayiti? Se paske nou gon pwoblèm de konesans, nou pa fè sa k rele l'histoire de l'humanité. Si n te konn sa k te rele listwa, nou t ap konn sa Ayisyen vle di. Ayisyen peze tonn nan istwa limanite. Anvan kilè nou toujou ap pale de Ayisyen? Nou pa konn anyen de Ayisyen. Se paske nou engra, nou menm moun Jamayik, nou engra, moun nou menm moun Ladominik, nou engra. Moun ki chwazi derespekte Ayisyen w ap jwenn avè m. W ap jwenn avè m sou nenpòt ang. Dayè pa pale avè m. Depi w di w fucking Haitian, but pa bezwen zanmi m. M mèt ap travay avè w, w ap disrespect nasyon m, m p ap pale avè w ankò. E ankò, nenpòt fason m ka pran w, m ka pran w nenpòt jan, paske se Ayisyen m ye. Wè mwen menm, m pa janm derespekte lòt nasyon. M pa janm pale de Jamayik mal, m p ap janm pale de lòt nasyon mal. M respekte tout lòt nasyon. Paske mwen m konnen nasyon m nan fè pou nou moun Ladominik. M konnen nasyon pa m nan Ayiti, li te defann moun Jamayik, li te defann moun Gwadloup. Jounen jodi a, si nou gen kè n ap pale mal de Ayiti, se paske nou sanwont, nou pa gen nen nan figi nou, nou menm moun Ladominik, nou moun Jamayik. Nou dwe Ayisyen respè. Paske nou chak peyi nan Karayib la ta sipoze, yo gon dèt anvè Ayiti. Nou dwe Ayiti. Ayiti pa dwe nou anyen. Se nou k dwe Ayiti. Mwen m pa bezwen pou yo te bay Ayiti lajan non. Fòk yon bagay nou gen pou te ka gen sa k rele gratitid. Fò nou konnen lè moun fè byen pou nou. Dayè lè m t ap, lè nou t ap batay an 1803 pou n te defann nasyon nwa, se pa t pou Ayisyen n t ap goumen. Jounen jodi a, si w menm Ladominik, ou ka di w ou endepandan, Jamayik endepandan, respekte Ayisyen. Se Ayisyen k mete w kote w ye a, but jounen jodi a si w wè Ayisyen ap soufri, se rezon sa n ap soufri paske se nou menm ki t al goumen ak blan. Paske lè n t ap goumen ak blan, yo pa t wè moun Ladominik, yo pa t wè moun Lajamayik, yo pa t wè moun Gwadloup, Matinik, Sen Maten, yo pa t wè kenn lòt peyi nan Karayib la, se Ayisyen yo te wè. Jounen jodi a si w wè Ayisyen konsa, nan nivo nou ye a la, sa y ap fè nou pase a la, se paske se nou menm ki te dan devan ki t al atake pou te rann tout lòt nasyon nwa lib. Respekte Ayisyen. Lè nou pa konn yon bagay de Ayisyen, pa pale de li. Chache fè istwa. Mwayen fè istwa gen entènèt. Klike, n ap wè ki premye pèp nwa ki pran endepandans nan mond lan. N ap wè se Ayisyen l ye. Se Ayiti. Respekte sa. 216 an, 217 an fèt drapo bikolò, paran sa sa. Fòk nou respekte sa kon Ayisyen. Ok? Lè nou pa konn yon bagay, pa pale. E yon vrè Jamayiken ki konn sa k rele istwa, li p ap pale Ayisyen mal. Yon moun ki soti Ladominik ki konn sa k rele istwa, l ap respekte yon Ayisyen. Yon moun Gwadloup, l ap respekte Ayisyen. Se moun ki pa konn anyen yo, se toujou prè pou dan devan pou yo derespekte Ayisyen. Respekte peyi m, peyi m se fyète m e m rete Ayisyen a jamè, pa gen anyen k ap chanje m. Mesaj a la nasyon.